Bonjou, bonswa, byenveni nan yon nouvo videyo. Jodi a mwen vini ansanm avè yon resèt pou moun ki gen cheve k ap kase, cheve ki pa ka grandi, pou moun ki gen bò tèt kale, alopesi, ou menm devan tèt ou pa ka grandi oubyen dèyè tèt ou, pou penyen avè alonj oubyen penyen sere avè grèf, oubyen paske po tèt ou maltrete, ebyen w ap bezwen yon sèl engredyan pou kapab fè trètman sa. E konsa tou ou menm ki konn itilize lòt engredyan tankou kafe, ou di kafe pa rete w byen, ebyen m ap di w sa se meyè engredyan ou kapab itilize e w ap genyen lakay ou, se yon zonyon mov. E konsa tou si w pa gen zonyon mov ou kapab itilize yon zonyon blan pou kapab fè trètman sa, ok. Premye bagay ke mwen te fè, mwen te lave zonyon an byen lave, mwen netwaye l, ok. Mwen te retire ti po ki sèch la. Apre sa, kounye la, mwen wè nou wè lè m koupe tèt li a, mwen pa t koupe tèt li a deja, paske nou konnen zonyon an li renmen brile moun nan zye, ok, fè zye w fè dlo. E konsa tou m ap di w konsa, w ap graje l byen graje. E si ou menm ou ta bezwen fè l yon lòt fason, tankou ou bezwen fè l nan blendè, p ap gen okenn pwoblèm. W ap rache l ti moso byen fen, apre sa w mete l nan blendè. E konsa tou ou kapab vle di m konsa, e si w bezwen mete lwil, èske w ka mete lwil ladan? Wi, tankou si w ap pase l nan blendè, p ap gen okenn pwoblèm. Ou kapab mete yon ti lwil ladan, ou blende l. E konsa tou ou menm, si w ta bezwen pou pa ta nan chak semèn ap prepare trètman sa, paske ou menm si w gen bò tèt kale, ou bezwen pou cheve a grandi, omwen ou dwa fè l chak semèn. Si w pa ta bezwen ap graje zonyon an, ou kapab prepare yon lwil zonyon. L ap ede w anpil si cheve w pa grandi, sitou pou moun ki gen bò tèt kale, cheve w estope l pa bezwen grandi, ebyen m ap di w, youn nan engredyan ki nimewo 1, ki pi bon k ap ede w e ki pi fasil pou w jwenn e ki efikas pou prepare trètman sa yo pou bò tèt ou, pou cheve w grandi, ou menm ki gen alopesi, cheve w ap kase, ou bezwen pou cheve w long, ebyen m ap di w konsa, se pi bon engredyan w kapab itilize. Fasilite li menm li gen, ou kapab itilize l pou kont li, ou pa bezwen mete anyen. E si w vle fè l pi fò toujou, ou kapab mete yon ti jenjanm, mete yon ti lay, yon ti jiwòf, p ap gen okenn pwoblèm, ou kapab fè l, ok. Paske nou toujou wè lè m konn prepare lòt trètman, mwen konn itilize kafe, jiwòf, lay, lòt engredyan ki pou ede nou debloke pous cheve nou, ok. Ou menm pous cheve w pa grandi, ou kapab itilize l. Nou wè la mwen itilize yon ti dlo, ok, pou m kapab netwaye graj la. E konsa tou nou konnen zonyon an vrèman vre, zonyon mov la fò anpil. Lè konsa l ap pi bon pou ou. E lè w mete l nan blendè a tou, ou kapab mete yon ti ka dlo oubyen lwil, jan ou menm ou vle fè l, p ap gen okenn pwoblèm. Kounye la mwen fin graje l, nou deja wè pwosesis la. Se yon bagay ki fasil, ok. Kounye la mwen bwase l byen bwase pou ma a ki gen zonyon ladan, paske nou konnen ki gen ji zonyon, pou li ka tou mele ansanm avè ti dlo ke mwen mete a, ok. Lè m fini, m ap pase l nan yon paswa, men si ou menm ou vle, ou kapab pase l nan yon ti twal fen pou l pa kite okenn pay, okenn resid nan cheve w. Apre sa, mwen bwase l byen bwase, mwen pran yon ti tan pou m bwase l. Apre sa, mwen koule l byen koule. Lè w fin koule l, w ap mete l nan yon ti boutèy ki gen aplikatwa. Si w pa gen boutèy ki pou fasilite w aplikasyon an, ou kapab itilize yon koton oubyen w itilize men w, jan w santi w pi alèz pou w kapab prepare l. E m ap di nou, si w prepare trètman sa a, w ap wè bon rezilta. Apre sa, m ap di moun k ap di m konsa, o wi, mwen fè trètman an, cheve a pa grandi. Mezanmi, trètman e pou m pa, lè devan tèt ou kale oubyen w gen alopesi, lè w fè trètman yo, e pa yon sèl jou pou w fè l. E pou fè l swivan, omwen w ap di w ap fè l 2 fwa pa semèn. Oubyen yon fwa pa semèn. Se konsa pou w fè l pou w kapab wè rezilta. E pa pou di w fè l jodi a, w fè l demen, apre sa w pa janm fè l, o wi, cheve a pa grandi. E pa konsa. Ok? Nou wè kote la mwen fin pase l. E m ap di w si w poko abòne sou chanèl la, kisa w ap tann ou poko abòne? Abòne, apre sa mwen toujou di nou silvouplè toujou like videyo a. Lè nou fè sa YouTube ap rekòmande videyo a pi plis avè lòt moun. Mwen toujou di yon moun, menm lè ke ou vini sou chanèl la, ou kapab wè yon resèt ou prepare l, oubyen ou kapab renmen travay ke m ap fè a. Si w vle prefere ke ou pa abòne men ou toujou like videyo a, ok? Lè w like videyo, ou pataje l, YouTube ap toujou rekòmande l pou lòt moun kapab jwenn li. Apre sa, m ap di nou sa. Lè nou prepare resèt yo, ok, nou wè cheve a? Lè nou prepare resèt yo, e pa yon sèl jou n ap fè l, e ni se pa yon sèl mwa. Depan pwoblèm ou genyen, si w gen anpil tan bò tèt la kale, pou pi piti tan w ap fè l pou w wè rezilta, se yon 3 a 6 mwa. Imajine nou, lè w wè w gen alopesi, sa vle di se po tèt ou ki vin estope, cheve a pa grandi, li maltrete, ok? Sa vle di kote nou wè ti pye cheve a soti a, nan ti tou nou wè nan po tèt nou an, li rele kitikil. Sa vle di li ap dòmi. Si w bezwen pou l kapab reveye, fò w ba cheve a anpil masaj. Lè w ap fè trètman sa, ou ba l bon ti masaj. Apre sa, chak nwit toujou anvan w al dòmi, ba cheve w bon ti masaj. Pa kite tèt nou sal. Pou pi piti, nou sipoze lave cheve nou yon fwa pa semèn. E si nou kapab fè l plis ke 2 a 3 fwa, li t ap pi bon. Depi w gen alopesi, ou pa sipoze kite cheve w sal fè 3, 4 semèn avè cheve w. E lè w gen alopesi, w ap fè trètman pou cheve a grandi, pa nan penyen sere. E konsa tou, pa plede ap rale cheve a. Sa ki pi enpòtan, se mete bon jan trètman ki pou ede nou pou cheve a grandi, ok? Paske m konnen gen moun yo fè renmèd la. Imajine ou mete yon grèf, chak ou retire grèf la, se lè sa ou fè renmèd la. Apre sa, ou pa janm lave cheve w. Cheve a p ap janm grandi, mezanmi, ok? Paske nou toujou ap maltrete po tèt la. Apre sa, lè n ap mete ti renmèd yo konsa, fè ti masaj nan po tèt nou pou nou aktive sikilasyon sangin nou, ok? Se sa mwen vle di. Paske m konnen gen anpil moun ki di, wi, renmèd yo pa bon. Mezanmi, nou wè kòman cheve m ye. Èske nou wè devan tèt mwen kale? Devan tèt mwen pa kale. E konsa tou dèyè tèt mwen, cheve m konn tonbe. Men souvan, menm lè l tonbe, mwen toujou fè aplikasyon renmèd la pou l kapab grandi, ok? Mwen toujou itilize kafe oubyen m itilize zonyon, jenjanm, lay, jiwòf. Tout sa yo se bagay k ap ede nou. E si nou vle fè yon bonm pou cheve a grandi pi rapid, nou ka mele tout engredyan sa yo ke m di w la. Nou fè yon lwil oubyen nou fè yon ti losyon chak semèn nou mete l. Chonje lè nou fè losyon an, se pou nou tou aplike l, ok? Lwil la li menm ou kapab prepare l. Sèl sa, depi nou fè lwil la, nou mete kafe, nou pa ka dòmi ansanm avè l nan tèt nou. Ok? E depi nou konnen tou, depi bagay la gen zonyon, nou ka dòmi avè l nan tèt ou, men nou konnen zonyon an gen move sant, sant la ka rete nan dra, nan zorye, ou pa konprann, li ka vrèman vre pa kite w dòmi paske w p ap alèz, w ap mal alèz. Apre sa, p ap gen okenn pwoblèm, ou fè renmèd sa chak jou. Apre sa, se sa m ap di w, mete l nan po tèt ou, ok? Pa mete l nan cheve a pou l pa fè cheve a vin fen, pou cheve a pa kase. L ap fè cheve a sèk. Si w ap mete l souvan nan longè cheve a, se nan rasin nan, paske se pou nou debloke pous cheve pou moun ki gen bò tèt kale, alopesi, oubyen ou bezwen pou cheve w grandi. Apre sa, nou wè m ap mete l la, l ap koule nan zye m. Vrèman vre, ti zonyon an ap brile m. Apre sa, m ap di nou, wè lè nou fè renmèd zonyon sa a, e pa senpman pou cheve grandi, li bon pou tach, li ede w seche bouton anpil. Ou menm ki gen tach nan figi w, ou kapab itilize losyon sa. Si w pa vle itilize menm sa w prepare a, ou kapab pran senpman po zonyon ki sèch la, ou lave l, ou mete l bouyi, apre sa w fè tankou w mete l nan yon ti boutèy ki gen yon espray, chak nwit ou mete l nan vizaj ou lè w fin lave vizaj ou, ou kite l sèch. Apre sa, ou mete losyon an nan yon frijidè. Lè se bouyi bouyi, ou kapab sere l, ou kite l nan friz. Apre sa, ou mete l chak nwit nan vizaj ou. Li bon pou bouton e pou tach anpil. Apre sa, nou deja wè jan mwen fè aplikasyon an. Mwen mete l nan po tèt mwen, ok? Mwen fè aplikasyon an, mwen ap mete l nan tout po tèt mwen. Nou wè mwen fokis sou po tèt mwen, ok? Se sou po tèt mwen pou cheve w kapab grandi, debloke pous ou, on sèl engredyan ki se zonyon, ok? Zonyon an, l ap fè cheve nou grandi, fè cheve nou long. E konsa tou mwen pral di nou, menm lè w te gen cheve ki gen pèmanant, ou kapab itilize. Ou wè si w gen cheve ki gen koulè, tankou w wè koulè a maltrete cheve a, cheve a ap kase, cheve a pèdi fòs. Nan cheve sa li menm ou kapab mete l ni nan rasin ni nan longè cheve a, ok, l ap ede w anpil. Men lè w gen cheve natirèl, ou aplike l senpman nan rasin cheve a, paske nou konnen cheve sa li menm tout fòs cheve a ladan, cheve a se yon cheve ki rèd, Nou pa bezwen pou vin fè cheve a pi rèd nan men nou, ok? E pou sa, lè ou gen cheve natirèl, ou aplike l senpman nan longè cheve a. E konsa tou, si w gen cheve ki gen pèmanant, èske ou kapab mete l nan longè cheve a? Wi. Men ou pa ka mete l chak ou lave l. Oubyen ou ka mete l yon sèl fwa nan mwa. Men si se pou rasin cheve a ou bezwen pou cheve a grandi, ou kapab toujou itilize l. Kounye la mwen fin fè aplikasyon an. Dabò mwen mete yon ti kal nan vizaj mwen, menm lè vizaj mwen te gentan fin mouye ansanm avè zonyon an, nou konn son dlo. Apre sa, lè m fin fè sa, mwen ap mete yon bonè oubyen yon plastik nan tèt mwen, mwen kite l fè 30 a 45 minit, apre sa mwen lave cheve m nòmalman, jan ke mwen konn lave cheve m, ok. Ou menm ki gen bò tèt kale, ki gen alopesi, m ap di w eseye ti trètman zonyon sa pou cheve w kapab grandi. E lè w gen bò tèt kale, w gen alopesi, remèd sa yo konsa w ka fè l 2 a 3 fwa pa semèn. Bon, zonyon an li menm ou kapab itilize l chak jou, depan jan w lave cheve w. Chak jou.